pale avèk ou. Lò nou nan zòn Ri Kabra, kote travay konstriksyon pon Elina lanse depi fen semèn pase a. Di nou non, kòman travay yo ap vanse? Bonjou tout entènot, tout moun k ap gade entèvyou sa e pou tèl bout. Se yon reyèl plezi pou m pale avèk nou maten an sou travay pon sa a ki trè chè pou nou, se pon Elina kòman yo rele li. Nou konnen ke anfèt vil Pòtoprens, anba lavil an patikilye, se ke a chak fwa lapli tonbe, anba lavil toujou anpil labou. E youn nan koz yo se non sèlman travay nan tèt kòn yo, moun yo konstwi de manyè anachik, men a chak fwa ke yo rive sou pon sa a, labou anpeche ke dlo a desann, ke vil lan toujou sal. Men nou te pran l a kè, nou di ke nou te fè demach dabò sou prezidan Jovenel pou ke nou te konstwi l. Malerezman, nou konnen le président a été assassiné, travay la pa t ka fèt. Men m di ke nou p ap kite delegasyon an, nou p ap kite e pou nou pa fè li, men se pa leta k ap fè l, se la fanmi Dòdòy, se mwen menm ak Jean k ap fè l sou Kapwa. Malgre ou toujou nan tèt delegasyon an, men sa pa enpeche nou pran yon inisyativ familyal, men èske nou pa jwenn asistans otorite yo? Kòm ou se yon otorite, men èske Leta pa rejwenn nou nan kad travay sa? Nou jwenn asistans teknik TPTC avèk mwayen lojistik, tankou kamyon, bakolodè, eksetera. Men an tèm de finansman e lajan, nou pa gen sa. Nou konnen pon sa, pon Ri Kapra, anpil moun rele pon Elina, se li poze anpil pwoblèm nan zòn nan. Lè yo soti la, e mòn Demelis la, Basen Vèsan yo pa trete, toujou poze pwoblèm. Aprè pon an, kanal la toujou plen, men ki lòt inisyativ ke ou pral panse pran pou omwen ta gade kisa k ka fèt an amon pou enpeche nou mwens viktim anba? Dabò fòk yon priz de konsyans sitwayèn. Fòk moun yo enplike, fòk moun nan kominote a enplike pou yo konnen ke vil la se pou yo, pou yo pwoteje l, pou evite voye gwo sak nan, paske kanal yo pa fèt pou pote gwo sak sa yo. Imajine w, nou gen plizyè jou n ap fè kiraj, aprè maten m leve, m jwenn 2 gwo sak kote m fin netwaye a, moun yo mete gwo sak fatra la ankò. Li vrèman dekourajan. Fòk moun yo panse dabò a vil Pòdepè. Yo pa lage fatra, lage televizyon, lage gwo sak depi anlè nan 2007 lage gwo bagay sa yo. E lè yo desann rive nan anba pon an yo bloke. Epi moun k ap konstwi de manyè anachik nan mòn yo, nou bouke fè entèvansyon sou sa. Fòk meri yo ta konnen ke pou yo travay avèk moun yo, lidè nan zòn yo, lidè kominotè yo, pou anpeche moun yo kase mòn yo, pou tè a pa desann, pwoteje anndan. Dabò, si n pa fè travay an amon, sa se yon palyatif li ye. Pi devan, n ap gen menm pwoblèm lan ankò. Se poko solisyon an. Ok, delege, kòm, piske se pon Elina nou kòmanse avè, èske pwojè a se pou pon Elina sèlman oubyen ou gen pwojè pou kèk lòt pon ou anvizaje ki bay pwoblèm nan vil la? Se yon trè bèl kesyon, paske mwen menm, gen anpil pon ki kraze sou Pòtoprens. Pon Mariboul lan, menm lè w wè l la, si w ale an pwofondè, li kraze. Pon Sen Lwi se yon pon ki fèt depi 73 sou Amaury François, se 51 an. Pon Ebenezer a, li kòmanse anfonse tou. Men pou le moman se pon Kapwa. Men gen pon Mariboul lan kote Makè. M ap ankò fè demach la e la avèk Titi, pa kounye la, lè n fini avèk sa, pou n gade an ki mezi nou ka konstwi lòt bagay. Mwen menm m pa janm antre nan pwojè sosyal tankou, bon pa tanperaman, separe kit alimantè eksetera, separe diri, savon, tou sa, men m renmen yon pwojè ki dirab, tankou si gon pon ki nesesite pou fèt, m ka fè demach lan, m ka jwenn li bò kote fanmi m, m ap fè l. Ok, delege, piske nou pa jwenn mwayen finans, kòm se avèk pwòp èd pa w, èske w ap rive reyalize tout pon sa yo si ou ta vle fè yo? Èske se toujou avèk fon pa w? Ou di tout pon yo? Non, m poko pale w de lòt pon ke n ap fè. M di w mwen ta swete sa, m ap fè demach lan. Men an atandan, m ap fè l Kapwa, men tout fon disponib. Yon mesaj, delege, pa rapò avèk inisyativ sa, pou moun Pòdepè. Mesaj pou moun Pòdepè se ke Pòdepè se pou nou. E jewografikman kote Pòdepè sitiye an, trè souvan si pa gen yon moun Pòdepè ki o timon dè zafè, pa egzanp o pli wo nivo de leta, gen bagay yo p ap fè pou nou. Pòdepè, Jeremi, non, le Nòdwès, epi Lagrandans, epi Nòdès toujou viktim de menm bagay sa. Pa egzanp, sou prezidan Jovenel, se madanm li se moun Nòdwès, li menm li gen ramifikasyon li sou Nòdwès, gen anpil travay li pa antreprann. Men lòt prezidan k pase yo pa janm vle panse pou Nòdwès. Èske se moun Pòdepè, moun Nòdwès an jeneral pou met men ansanm pou nou fè travay yo. Fòk nou konsyan ke Pòdepè merite mye, pou nou fè ansanm. Dakò, mèsi delege. Mèsi delege. C'est un plaisir.